Al jwe eksepsyonèlman avan nou pran poz la. Dayè n ap gade Fantom la ki gen yon bandaj nan ponyèt li. Vini la, vini la. Vini la. Donk nou pral resevwa Fantom rapidman avan nou pran poz la. Men vrèman de fason eksepsyonèl mesye. Nou te di Fantom tounen aprè, l di nou fò l al lopital. Lovensky Jeudi, ann pèmèt nou rapidman. Fantom, nou t ap gade sou chèn 22 yè. Lapolis te debake nan ri Nikola e ou di lapolis te britalize w, chire mayo sou ou, arete lòt atis ki te avèk ou. Wi, wi, si avèk Boy. Ok, tout sa pase an prelid, ou t ap prepare w pou al jwe Vilaj de Dye. Anpil moun te kalifye sa mal, te konprann li mal, le fèt ke Fantom pral jwe pou bandi. Se konsa yo te kalifye. E ou menm, ou te gen pwòp opinyon sou kesyon e konviksyon w te fèt pou t al jwe. Ann dabò nou prale sou ensidan ki te pase ri Nikola, aprè ta pral gen yon lòt ensidan pita nan aswè a, se fò gen ponyèt ou ki mare. Alò di nou non, sa ki pase yè nan ri Nikola. M panse e dwa nenpòt Ayisyen menm. Sa w konn fè a pou w fè l pou w viv. E dwa m tou. Pase e pa premye geto m pral jwe. M jwe nan tout geto nèt. And gen nèg ki chante konpa, ale larivyè t al jwe nan ti bwa, m pa t wè lapolis te vin fè komik sa yo. Se Mateli ki ta pral jwe anba a, nèg yo t ap sekirize zòn. Ou konprann, swat vini, lòt vini, and fè dis, vin fè dat. Epi lè yo chire w prèske 600 dola mwen, sou mwen. Pwogram nan pa t, ann di pwogram nan pa t ri Nikola, poukisa se ri Nikola yo vini? Nikola, yeah. E la l pwoblèm nan devan biznis mwen. E la l kòmanse a. Men a on dirè plizyè atis ki ta pral jwe te ri Nikola. Tout nèg yo vin rasanble bò lakay la because e mwen ki mèt papa tout. M papa tout pou m al avè yo. Bon te dwa m men. Moun pa si m ap viv Ayiti moun ap retire dwa m, ke m kenbe zam m tounen bandi. An menm tan w ap di se dwa w, moun ki pa dakò a lide sa a, moun ki pa dakò oubyen, bon notaman m pa konnen, lapolis pa kominike sou sa pou di ki objektif e. Pa gen moun ki janm di m poukisa. Poukisa. Non, èske, kòman w konprann de bandi ki ap fè sosyete a tò, zam nan men, ap kidnape moun, ap touye moun, epi ou menm ki atis ki gen dwa, se vre, epi ki pral jwe pou moun sa yo. An menm tan, se moun k ap fè moun abi, k ap tiye moun, k ap kidnape moun, k ap fè sosyete a soufri. An menm tan, ou menm kòm moun ki gen dwa pral ba yo plezi, pral jwe pou yo. Kòman ou konprann sa kòm atis? Kòman m konprann li? Ban m reponn ou klè. Tou wi m ap reponn ou. Sa m kenbe? On mikwo. Men yo dwa pou kenbe zam. M pa konn kenbe zam. M ba yo respè pou sa. Non, depi w nan kenbe zam, ilegal, ou pa nan dwa. Tande, chèf, tande, tande, tande. Kòman tande sa k ba yo zam ilegal la? M si ke pa mwen. E pa ou, e pa mwen. Mwen m si ke e pa mwen. Ok, e pa mwen tou. E pa mwen tou. Non, non, sa m vle, sa nou. Tande kòman m konprann li? M konprann li, travay pa m nan, m pa enpeche nèg k ap travay la al travay. M pa enpeche polisye a travay. M pa enpeche ankenn moun travay. E mikwo mwen kenbe depi yo rele m fò m al travay. E yo t ap peye men mwen pa vle touche. Donk ou pa ta pral jwe pou kòb? Non, yo t ap peye mwen, m pa vle touche. Because m pa touche nan men nèg geto. Nèg geto fè m sa m ye a deja. Lè y ap fè pwogram Tarazi, ou janm wè yo met Fantom? Lè y ap fè Petyonvil, yo janm mete, yo kategorize kote m ye. Lè yo fè Youssoupha, yo fè, kòman yo rele lòt nèg la, Kalash, yo fè tout nèg, yo pa janm met Fantom ladan l. Si w ap envite yon rapè, premye rapè pou mwen an Ayiti se Fantom li ye, pa vre? Si w envite Youssoupha vin jwe la, kòm yon rapè ki sot an Frans, si w ap fè rap, M pa montre w kote nèg yo mechan. Nèg yo fè festival rap kreyòl Fantom pa ladan l. Sa vle di ki tandans m ap fè m ap chante la? Di m. Di m. Si festival rap kreyòl fèt m pa ladan l, kisa m ap chante? Donk ou panse sa jistifye ase? Tande, nèg, non, nèg yo mete m yon kote, yon kategori, yo kategorize kote pou m chante a, chante jwe a. Kote m pral anba la, e pa zam m pral kenbe e dwa m wi menn. Arly Lariviere pa t al jwe nan Tibwa, poukisa pa t al fè tout komik sa yo? Why nèg Non, non, sa e mwen ki ajoute. Eko, ok, bon, sa li, bon, sa w di a sa, sa w di a sa. Tande. Frè m, tout atis ap sot diferan kote. Pwen de rankont lan e lakay mwen. M gen dwa sa. Èske bandi te vin reyini lakay mwen? Non, se atis. Ok, kounye a lapolis vini. Talè, tout atis ki vin reyini yo e rapè. Kisa m ye nan game nan, papa game. Ok, e drago vini rive te gen moun ki tap rale zam tire sou moun. Ok. Lapolis la pou pwoteje e sèvi yo. Malgre sa. Talè, talè, talè kite m fin pale chanpyon. Kite m fin pale. Lè yo pase, nou just kanpe nan bay blag, nap fè lè pou n al jwe, dwa nou wi menn. Eske Voice Izo voye a, si lap vin tiye m, lap vin tiye lòt nèg, lapolis pral vin pwoteje m m pa mouri. Okontrè yo anpire l. malgre lapolis pase, aprè ou pran dispozisyon pou al jwe. Nan al jwe, e ou frape, machin ou frape. M pa frape machin mwen nan ravin nan jiskaprezan bò EDH la. Lapolis tire sou m al jwe. Donk ou te pou kò w ou te gen lòt moun avè w nan machin nan? M te nan machin nan, te gen Ed Plaza, te gen lòt moun nan machin nan. Nan machin devan, gen yon machin dèyè, men machin mwen an nèg yo vin pou touye m menm. Donk nan moman ou pral rantre, ou di, si w di bò EDH, sa do. EDH m prèske rive nan separatè yo. Epi lapolis. Lè yo flache m epi yo vide bal sou machin mwen. Pa gen moun ki blese? Gen yon piti, yon ti jèn wi menn ki ap fè trap, misye pran yon bal nan tèt li. Li pa mouri. Li pa mouri li. Jiska mentnan pa gen lopital Ayiti. Sèl bagay, sèl bagay bon, nèg yo ap remèt mwen machin mwen wi. Paske se pat gouvènman ki ban mwen l non. Sa se machin m swe pou m fè. Nèg yo ap remèt mwen machin mwen. E depi nèg yo, m garanti w depi nèg yo pa remèt mwen machin mwen, m montre nèg yo ki bon fasad mwen kounye a, lè m vle bandi tou mwen menm. Paske bandi ou pa al lekòl pou bandi. Ou pa al lekòl pou sa non papa. Machin sa e swe m ki te ban mwen l. E pat kado yo te fè m kado. Lè goumen, nèg pat konyen m tou, eskize pou jan m pale a wi. M pat al mande gran nèg, m pat bese figi m devan moun. E mwen k te achte l a kòb mwen sot Miami m voye l isit epi m dedwane l. Men l nan ravin nan jiskaprezan. Ke Jovenel t kontan, ke l pa kontan, nèg yo ap remèt machin mwen, yo gen 24 èdtan pou yo remèt m machin mwen. E lè w di l nan ravin nan, machin nan nan tire a l al tonbe nan Machin nan tonbe avè m nan ravin nan, eseye vire pou m tounen. Ou idantifye menm se lapolis ki tire sou ou. M sot nan machin, yeah, lapolis menm. Lapolis menm. E mwen di lapolis menm. Kòman m pral di pou pou Gitwa ta tire sou mwen mesye? Pa bay tèt manti sa. E sa pral fè m konprann? Depi nan ri Nicolas lè yo vin chire mayo, mayo a vann prèske 600, 500 konbyen dola. On Gucci te sou mwen. Y ap remèt mwen mayo a tou. E, non e pa blag non m ap bay baz. Ou wè mwen menm? M p ap kouri kite la pou nèg. M ap ret la. E make sure pou nèg yo pa fè m tounen sa m pa dwe tounen an. Vwala, e bon, se yon sitiyasyon ki konplike, ki konplèks alafwa. Donk, sa ki pase yè swa, yon doub evènman, dabò nan ri Nikola, aprè bò EDH. Yo, e bon, ale larivyè a jwe wi. Way nèg yo pa lanmède la, ale larivyè. Kisa, e bon, e mwen sèlman k atis Ayiti vre. Ti Fantom pou n ap bloke l, valè dòt atis k ap jwe anndan yo pa janm bloke yo. Way mwen menm. E kesyon sa pou poze tèt ou. Men èske lè lapolis vini, yo di nou yo vin bloke nou pou n pa al jwe? Yo met barikad anwo, barikad anba, nèg yo ap vin di m ann ale avè yo pou sekirite yo. Pou sekirite m. Ni nan sekirite men kote m kanpe a la, m pa gen okenn kote m ap fè. Petèt si m t al a nèg yo, nèg yo te ka tire m tou nan wout, si nèg yo tire sou machin mwen. Nèg yo te ka tire m nan wout, Bondye fè m pa t al avè yo. Non, avan w ale, avan w kite ri Nikola. Nèg yo vin pran m nan mitan nèg yo, yo di m ann ale avè nou pou sekirite m. Al ki bò? Al ki bò? O yo p ap arete m. M di nèg yo pa gen nèg ki ka arete m, m pa konn vòlè menm. M di si m te vòlè nou t konnen nou tap touye m deja. Lòt nèg tap touye m deja. Non kounye a, aprè yo sot ri Nikola, lapolis kite ri Nikola, avan w ale deplase pou w ale pou machin al fè aksidan, oubyen pou ou di yo tire sou ou. Pou m di? Non, ou di, non, wi, e sa m di w, ou di yo tire sou ou, lapolis tire sou ou. Nan moman sa, lè lapolis kite ri Nikola, y ale. Ou menm, yo, pandan yo ri Nikola ou menm ou ale? Non, yo kite Nikola, y al tann. Y al tann. E menm nèg sa yo tire sou mwen. Ok. Swat la pou l deplase pou kisa? Pou Swat vin nan ri Nicolas eben se yon dènye bandi m ye. Yon dènye gang. Kòm ayisyen yo tou, e konsa mwen yo pale paske m pral jwe nan vilaj. Men lè gran nèg ap bay nèg vilaj yo bal a zam, m pa konn la non. M pa konn la. M pa konn la. Lè yo gen 24 èd tan, Jovenel ap tande m menm, ni Martelly, whatever nèg li a, 24 èd tan pou yo mèt mwen machin nan. Paske sa e pat yo te fè m kado, e fòs mwen. Donk E gagè mwen te ban mwen. Donk ou pa fè rale l, ou pa fè rale machin nan. Non m kite l nan ravin nan, bon m ka rale, bon y ap touye m si m al dèyè l ankò. Bon y ap touye m, bon nèg, Swat vin nan Nikola, sa Swat vin fè nan Nikola, e si Swat, e Nikola ki bandi. Bon Swat pa al dèyè 509 ki te tiye Swat pou yo. Lè 509 sòti m wè sekirite yo bay wi. Lè yo arete nèg ki chèf 509 m wè lage yo lage yo wi. Bon te mwen menm. Bon mesye vin tiye m nan Nikola. Vwala, yon sitiyasyon ki konplike, peyi a pran de tounan e de bagay ki konplike alafwa tèt chaje.